Bonjou, bonswa, e sa depan a kilè nou pral gade videyo sa ke m ap anrejistre la. Ok, jodi a mwen pote yon tutoriel, yon tutoriel pou nou, medam e mesye. Tutoriel la sou kisa l baze? Dèfwa ou konn ap gade pou wè, ou gen laptop ou, w ap gade yon fim sou li, oubyen w ap gade yon videyo, w ap gade yon bagay kèlkonk. Epi lè w gade, ou wè kòmsi videyo a toub. Ok? Videyo a toub. Ou pa ka gade, ou pa ka wè imaj yo byen. Ok, nou konprann sa m ap di nan. Donk, jodi a mwen pote tutoriel la pou nou. M pral montre nou kijan nou kapab rezoud sa. Pa egzanp la, ni pou telefòn tou, m kapab montre n kijan pou n fè sa, pou fè sa sou telefòn. Men n ap pati pou konpitè, notebook, pou m byen di notebook. Pa egzanp la, sa se notebook mwen an, nou wè m ap gade videyo a klè, m ap grave li sou yon telefòn. Enben, sa se notebook mwen an. Si n ap gade anba isi, ok, anba isi n ap wè li make HD, ki se HD. Ok, se sa k fè ke m ap gade videyo a klè la. Menm ke m pa moute ekleraj laptop la, wè mwen wè l klè. M pa moute ekleraj laptop mwen an. Wè kote ekleraj laptop mwen an ye la? Ban m moute l. M pral moute l, n ap wè jan l pral parèt pi klè. Wè, men ni. Ayiti moute tout ekleraj laptop la. Men sa k fè nou kapab ap gade videyo sa klè konsa, se paske li anrejistre kalidad la se HD li ye. Si kalidad la pa t HD, nou t ap wè videyo a tou. Jan m sot di a, gade la pou nou wè. Anba la, ok, n ap wè ke li make HD. Enben, klike sou HD a, mwen pral mete l sou yon lòt kalidad. Wè, an franse y ap di kalite. Ok? M gen kalidad pa m nan, m gen 1080. 1080p. Enben, lè l sou 1080p sa, n ap wè imaj yo klè, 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 klè. Ok? Sitou si kamera w bon, ankò l ap vin pi klè ankò. Enben, m pral montre n si ke lè ke li pa sou HD, kijan n ap wè videyo a parèt tou. Ann pran 144p. Wè, 144p, wè jan videyo a parèt flou, parèt nou, ou pa wè imaj yo byen menm. Enben, m ap tounen sou konfigirasyon an. M klike sou 144 la, sou kalidad la. Enben, m pran 200, w ap wè l yon ti jan pi klè. Jiska prezan, l pako fin bon la, l yon ti jan pi klè. Enben, m ap pran, ensi de swit. Le telefòn yo yo menm, se plis 720 avèk 360 e 480 w ap jwenn sou telefòn yo. Sa pral depan ki mak telefòn ke w ap itilize. Pa egzanp, m gen yon Samsung Galaxy A31. M gen yon Samsung Galaxy A31, enben, m ap jwenn 720 ladan, m ap jwenn 480, m ap jwenn 360. Gen lòt ti telefòn ki pa tèlman gen gwo kapasite, enben, w ap jwenn 360 ladan, w ap jwenn 240. Enben, pou laptop mwen an la, wè, mwen jwenn 1080. Lè l 1080, videyo parèt klè, videyo ap ka li pi byen. E se si lè ke w ap anrejistre yon videyo, toujou bat pou pran l avèk 1080, lè w ap edite yon videyo. Lè sa, videyo la ap sòti klè. Klè, klè, klè. Enben, m pral mete sou 1080 an, n ap wè jan l ap parèt klè. Wè? Wè jan l parèt klè? Li sou 1080. Menm ke m ap grave videyo a sou yon telefòn, sou òdinatè a. Ya. Se jan m t ap di nou an, se tutoriel sa ke m te pote pou nou jodi a, pou m te montre n kijan pou nou mete laptop nou lè nou ap gade yon videyo pou ke nou kapab wè videyo a klè, pou nou kapab wè tout imaj klè. Enben, n ap mete l sou HD, men ni. HD. N ap mete l sou HD. Nou pral nan konfigirasyon. Enben, n ap pran kalidad. Nou pran kalidad la. Ok. Enben, lè w fin pran kalidad, ou chache kote ki di 1080 an. Sa k pi gwo a, se li menm pou mete. M pran 1080. M kite l sou 1080 an. Enben, videyo m parèt klè, klè, klè. Kòm dlo kokoye. Ok. Sa, m toujou kite bouton sa ouvri. Enben, m kite l toujou nòmal. Si ke m mete l 0.75, ebyen, l ap kòmsi anwe. Ok, son ap anwe ladan. Men m kite l avèk 1000. M kite l a nòmal la, m kite l a nòmal. Si m mete l la, l ap rale pi rapid. La l pi rapid ankò. Si m mete sou 2 ankò, l pi pi rapid. La l ap yon ti jan lan, l ap lan, l ap lan. Ok? Anfèt, mwen kite l sou nòmal. Ok, donk se te tutoriel sa ke mwen te pote pou nou jodi a. M espere ke nou te renmen l. M espere ke kounye a lè n ap gade yon videyo, nou kapab wè tout imaj yo klè ladan. Mèsi, mèsi, se te avèk nou Evens Jean Louis. N ap rewè nan yon lòt tutoriel. Bye bye.